madanm mwen steril. Steril? Wi, jan w tande a. Enben, kisa w ap fè nan sa? Bon, m deja avèk moun nan, m gen 1 an avèk moun nan, just, m renmen madanm mwen, m pa ka fè bak non. Kisa? Ou renmen madanm ou pa ka fè bak? On fi pa ka fè pitit, w ap di w renmen madanm ou pa ka fè bak. Kiyès nan fanmi w wè ki pran fi ki pa fè pitit? Antouka, se moun ki di se lèzòm, se doktè pa Bondye. Ou pa janm konn pi devan si l pa rive fè Depi doktè di sa li reyèl. Li reyèl. On fi pa ka fè pitit pou ou, ou oblije kite l pou pran yon lòt pou fè pitit, sa vle di ou just ap depanse, ou fè 1 an ap depanse nan. A chak fwa nou chita n ap pale de bagay sa, se toujou menm pawòl yo ap di mwen. M anvi konn sa k te pase a. Wi, w anvi konnen. Mwen menm tou m ta renmen w konnen. Men cheri, yo twòp, yo lou. Mwen menm tou, si m ta kòmanse esplike w sa. Monchè, dènyèman menn, kouzin mwen gen yon pwoblèm, m kouri avè l lopital. Epi, doktè yo fè tout tès pou li nèt. Epi, devine kisa kouzin mwen gen la aktyèlman la? M pa ka devine, ou pa ko di. Se ou menm ki pou di m, mwen m devine. Kouzin mwen gen sida. Sida? Ya. An palan de sa bebe, m gon bagay pou m di w. Ou konnen depi w ap pale a e bay kòb, m pa gen kòb. Men, pran 5 dola sa, m pa gen kòb. Kijan de gason w ye? M di w m gon bagay pou m di w, ou pa menm konn kisa w ap vin di m. Depi m pa la voye kòb. Non, m konnen jèn fi kounya yo konsa yo ye. Depi yo fin ba w yon ti bagay la, menm ke yo mennaj ou, yo te gentan gen pwoblèm lis, yo te gentan. Sa l ye cheri? E pou lajan m genyen m ansanm avè w? Ah, m pa di w sa la non, m di w jèn fi kounya yo. W ap tande oubyen w p ap tande? Pral imajine, pral kanpe pou m esplike l kòman manman l fè mouri. Madanm ou mouri? Wi. Kyèt! M pa wè kòman m pral esplike pitit mwen an pou m di l men ki nan sitiyasyon manman l fè tonbe mouri di a zanmi m, pitit mwen an steril. E se menm bagay sa ki te koz manman. Men gran paran. Ah bebe, men cheri t'inquiète, m jis ap pwoteje w. Pwoteje m nan kisa? Waw!